Il est 1h PM. Nous sommes sur la route de Delmas, les voitures circulent, les passants défilent, tout le monde vaque à ses occupations. Seuls quelques passants portant des masques rappellent la présence du coronavirus sur notre territoire, alors que le gouvernement a ordonné que le port du masque soit obligatoire. En réaction au communiqué du Premier ministre Joseph Jouthe, paru le 30 avril 2020, annonçant que des sanctions seront infligées aux personnes circulant dans les lieux publics sans porter de masque, cette dame dit appuyer cette décision parce que, selon elle, la prudence est de mise en cette période de confinement. Sa leta di a, fòk ou genyen l vre. Paske fò w pridan, ou pa, yo di maladi a, menm ke w pa wè l, men fò w pridan. De son côté, ce jeune marchand de médicaments pense que le port du masque peut causer des difficultés respiratoires à certaines personnes, dont lui-même. Mas la, se pa tout moun ki ka mete. Mwen menm depi m mete l, m santi m ap toufe bagay. Pour que cette décision soit appliquée, l'État doit procéder à une plus large distribution de masques, estime ce marchand de Papadap et La Poula. Men èske leta bay mas la menm? Fò yo ta bay mas. Omwen si yo pa bay, si w bay mas, si w jwenn moun nan pa mete l, omwen w ka arete l. Men yo pa bay mas. C'est aussi l'avis de ce marchand de clairin qui dit ne pas avoir les moyens de s'en procurer en raison de la précarité de sa situation économique, explique-t-il. Mwayen fè m pa mete l. Paske m te gen youn li sal, m jete l. La fò w gen kòb pou achte l. Mwen di, mas la se vre pou gen l, se vre paske se pa moun k ap ba ou l. Paske lari a pa gen bras ladan l. Si w pran yon 50 goud, ou pa ka pran l pou achte mas avè l. Arguant que les autorités ne pensent pas aux enfants des rues, ces jeunes dépeignent leur réalité. Se lakay nou ye. Se tout bagay, se la ke nou fè, se lakay nou. Se la ke nou brase. Si ke nou pa di nou pa kanpe la, nou pa gen kote ke pou nou al brase. Kòm mwen menm, mwen pa mache selon lalwa, paske mwen menm mwen se yon nèg lari, paske pandan yo di pa fè tèl bagay, mwen menm mwen ka deside fè l. Se paske Leta pa reyini kondisyon pou li reyini a chak jèn. Où sont passés les masques que le gouvernement avait préalablement promis à la population ? Interroge cet homme qui dit croire que les citoyens haïtiens sont livrés à eux-mêmes. Men nou pa gon lopital pou n kouche, nou pa gen anyen, nou pa gen, sa vle di depi yo di s on fèy, yo mèt di n fèy zanmann sa. Nou fin fini l nèt tèlman n bwè l. Tande gon on nonb de kòb ki gentan boule la, al achte kach nen. Men kiyès Jovenel bay kach nen sa yo? Zonbi? Nan simityè l al separe yo? Si l'État haïtien compte appliquer cette décision à partir du 11 mai prochain, par contre, aucun texte de loi ne prévoit de sanctions contre les citoyens qui auront à circuler sans porter de masque. Murdy Joseph, RSF.